Se Mister Lepan pou yon nouvo video. Alò, byenvini sou chanèl mwen an. Kòm dabitid, ou konnen sou chanèl mwen an, se yon kout aprantisaj epi kèlke alèt pou evite ke ou pran nan scam. Anpil zanmi mande mwen pou m pale de nouvo biznis ki gen la, ki se Tron Love. Alò, m pa bezwen di plis, nou konn metòd yo deja. Biznis sa yo se vini 3 mwa, 6 mwa, epi yo ale. Donk, si ke ou menm ou ladan, sispann envite moun yon fason e ke pou pa koz moun pèdi lajan yo. Donk, jodi an, nou pral fè yon brèf rapèl de kripto, de kisa ki kripto an, kèk kripto e ke nou dispoze la e ke pou nou pale de li. Ok? Donk, kòm èd ke nou kapab mande ou, se tou senpleman abone ansanm avèk chanèl lan. Epi, klike nan lyen ki nan deskripsyon videyo an pou ekri mwen an prive e pou fè pati de pwòp klan mwen. Donk, maten an la, ok, nou pral pale de kripto, de kisa ki kripto a, kijan ou kapab genyen li, Bitcoin, Ether, USDT, BNB, kisa ki yon wallet, market kripto a, epi mwen menm kripto ke mwen achte sere, epi fason mwen menm mwen pwodui kripto, sa vle di mwen menm m pa achte kripto mete la, epi 10 dola Bitcoin pa jou gras ansanm avèk mon ti robot. Vwala, e ke nou prale, e vit, e brèf, e ke ansanm avèk eksplikasyon ki deja la, ou menm pou kapab swiv san okenn pwoblèm. N ap kòmanse pa kisa ki kripto an. Ok, donk, kripto se yon fòm nan teknoloji blockchain nan ki sèvi ak yon kriptografi pou kreye yon fòm nan lajan dijital. Pa gen okenn kòd oswa entèmedyè nan mitan li. Kriptomonè se yon egzanp nan kripto ki pi popilè, men gen anpil lòt kripto tou, tankou Ether, Ripple, ki se XRP, Litecoin, yo vle pale de kripto ki pi popilè la, se Bitcoin, ok, epi Litecoin ki gen sig li LTC, ansanm avèk anpil lòt. Kriptomonè yo fonksyone sou yon teknoloji blockchain ki se yon rezo desantralize nan òdinatè ki sèvi ak yon sèt nan règleman ki asire ke chak tranzaksyon ki fèt nan sistèm nan se sekirize ak valide. Nan yon blockchain, chak blòk nan done yo gen yon kòd ki asosye avèk li. Li pèmèt ou verifye tout done yo nan blòk la se kòrèk. Kòm rezilta, blockchain yo gen yon nivo wo nan sekirite ak transparans, epi yo pa gen okenn entèmedyè pou fè tranzaksyon. Donk, se yon bagay ki vrèman endepandan. Kripto yo kòmanse kreye nan ane 2009, lè Satoshi Nakamoto te kreye Bitcoin, ki te premye kriptomonè ki te kreye. Depi lè sa a, se yon kantite konsiderab nan kripto ki te kreye ak nouvo ki ap kontinye kreye. Donk, sa pa vle di nan sektè kriptomonè an ki pa chaje scam. Chaje nèg ki kreye scam epi ki fè lòt bagay ankò. Ok? Donk, kripto yo gen anpil avantaj, tankou kapasite yo pou ede moun fè tranzaksyon atravè lòt peyi nan yon fason ki pa gen okenn entèmedyè ak kout pri. Yo ofri yon nivo wo nan sekirite ak transparans nan tranzaksyon yo, ok, an menm tan, epi yo kreye yon fòm nan lajan dijital la ki pa gen okenn kòd oswa entèmedyè nan mitan li. Sepandan, gen kèk risk ki asosye avèk kripto tou, tankou vòlè nan liy nan kòd yo ak vòlè nan bous kripto yo. Donk, se sa ke nou kapab rele scammer, hacker yo. Donk, se sa k fè li trè enpòtan e ke pou nou pa enskri sou nenpòt sit wèb, pou nou pa antre nan nenpòt koze e nou te kapab rele opòtinite. Li enpòtan pou wè kèk nan risk yo, sa yo avan nou deside envesti nan kriptomonè. Donk, sa se kripto nan yon brèf rapèl. Donk, li enpòtan e ke pou konn risk yo avan ke ou antre nan kriptomonè. Piske ou kapab toujou panse ke ou nan yon bon bò, pandansetan, se ansanm avèk scammer ke ou an afè, ke byento ou pral scammer. Donk, kijan ou kapab genyen li? Kripto se yon fòm lajan dijital ki gen ladan li yon kòd asosye ak li nan yon teknoloji blockchain. Pou gen kripto, ou dwe achte oswa vann li nan yon bous kripto ki disponib sou entènèt lan. Nan bous kripto ou ka achte ak lajan tradisyonèl, tankou dola ameriken oswa ewo, oswa ou ka achte li ak yon lòt kripto. Pou achte kripto nan bous kripto, ou dwe ouvri yon kont ak yon bous kripto e depoze lajan nan kont lan. Lè ou gen lajan nan kont lan, ou kapab achte kripto nan bous lan nan pri ki disponib nan moman. Pa egzanp, mwen menm, m gen USDT, donk m bezwen gen Bitcoin, m kapab jis ale, mwen itilize USDT an, mwen achte Bitcoin ansanm avè l ou nenpòt lòt kripto. Ok? Gen kèk bous kripto ki pi popilè yo, tankou Coinbase, Binance, Kraken, ak anpil lòt ankò. Mwen menm, mwen itilize KuCoin. Pou chwazi yon bous kripto, li enpòtan pou wè kote yo disponib, kijan yo fè pou achte kripto, epi wè kijan yo peye pou sèvis la. Li enpòtan tou pou wè kèk nan risk yo ki asosye avèk achte kripto, tankou vòlè anliy nan kòd yo e vòlè nan bous kripto. Li enpòtan pou wè kèk nan risk sa yo avan ou deside envesti nan kripto. Donk, ou kapab toujou panse ke ou sou yon sit wèb ke w ap fè lajan an kripto, pandansetan se yon scam byento ki pral fè w kriye menm jan ansanm avèk CQR. Bitcoin. Mentnan nou pral pale de youn nan pi gwo kripto. Alò, manman kripto, patwon kripto yo, bòs kripto yo, nou pa jwenn yon mo. Nou te kapab di dye kripto yo, ki se Bitcoin, se li menm ki revolisyone e se li menm ki premye kriptomonè ki kreye. Nou pral pale de li. Ok, Bitcoin se yon fòm lajan dijital ki gen yon sistèm ki pa gen yon santral. Kreyatè Bitcoin yo rele Satoshi Nakamoto. Ou wè yo di kreyatè Bitcoin yo, sa vle di se pa yon sèl moun. Ok? Ak te lanse nan ane 2009. Nan yon karakteristik ki enpòtan nan Bitcoin, se ke li pa genyen yon santral. Sa vle di ke li pa kontwole pa okenn gouvènman oswa enstitisyon finansyè. Donk, yon moun ki di w ke peyi an kapab bloke Bitcoin, li fè l pa fonksyone nan peyi an, sa s on manti. Donk, demanti li kòrèkteman, piske menm Lachin, Etazini, Lawousi pa ka bare. Epi, pou ale, nou di, tout tranzaksyon Bitcoin yo totalman transparan e yo anrejistre nan yon lotèl ki rele blockchain. Valè Bitcoin yo detèmine pa demann ak ofrè ak sa yo gen lè pou yo varye nan mache. Gen moun ki itilize Bitcoin kòm yon fòm envestisman, pandansetan gen lòt moun ki itilize l kòm yon fòm de pèman altènatif. Mwen menm pèsonèlman, m plis renmen l kòm yon fòm de pèman altènatif, piske m pa nan koze sere tann. Men si ke m te achte yon kantite Bitcoin an 2009, pa egzanp, yon 200 dola, 10 an pli ta, m t ap milyonè. Milyonè nan tout tou dan m. Ok. Dezyèmman, nou pral pale de yon dezyèm kripto nou kapab di ki vini apre Bitcoin, li rele Ethereum. Ethereum se yon lòt fòm lajan dijital ki gen yon platfòm ki pèmèt moun fè egzekisyon kontra entèlijan, smart contract, atravè li. Li diferan de Bitcoin ki se yon sèl lajan dijital paske li pèmèt fè plis bagay ke sèlman fè pèman. Ethereum itilize teknoloji blockchain ki gen yon estrikti ki pa gen santral. Monè Ethereum yo rele Ether, ki sèvi pou fè pèman pou platfòm Ethereum ak tou pou peye frè tranzaksyon an. Ethereum ofri yon seri zouti ak resous pou moun kapab kreye aplikasyon ki santral pa yo, ki rele aplikasyon santral sa yo dApps. Ok? Se sa ki fè Ethereum se yon platfòm ki enpòtan nan devlopman teknoloji blockchain ak kontra entèlijan. Donk, ou kapab fè plis rechèch konsa pou kapab ale pi lwen. Nou pral pale de yon coin, de yon kripto, e ki vrèman popilè, sitou nan sektè ayisyen nan, ke yo itilize anpil, yo achte anpil, yo fè pèman avè l anpil, donk li se yon stablecoin. Yon stablecoin, se yon coin ki p ap moute, ki p ap desann, menm jan ansanm avèk Bitcoin, Ether, Solana, XRP, Polkadot, tant d'autres. E USDT li menm, li rete brèf. USDT ou Tether se yon lòt fòm lajan dijital ki konsidere kòm yon stablecoin. Sa vle di ke valè li asosye ak yon fiat lajan tankou dola ameriken, ak yon valè ki gen ladan li toujou egal ak yon dola ameriken. Pa bò isit, yo fè mache nwa yo jan yo kapab. USDT, Konsa gen yon valè ki toujou menm yon dola ameriken. Li pèmèt moun fè tranzaksyon avèk lòt lajan dijital yo, epi li gen lè yo pote yon pi gwo konfyans nan sa yo achte oswa vann nan mache lajan dijital yo. USDT tankou lòt kripto lajan yo itilize teknoloji blockchain ki pèmèt li fasilite ak sekirize tranzaksyon li yo. Li itilize jeneralman pou moun ki vle pwoteje tèt yo kont volatilite valè lòt kripto lajan yo, pandan ke yo toujou gen aksè ak avantaj teknoloji blockchain yo. Donk, si ke ou fè yon kòb, pa egzanp, nan Bitcoin, pa egzanp, ou te achte Bitcoin dènyèman an desanm nan, lè ke li te 15 000 dola, donk, li moute jiska 31 000 dola, ou fè 16 000 dola benefis. Donk, pou pwoteje e benefis sa yo, ou kapab chanje tout kòb sa, ok, an USDT ki se yon stablecoin. Si toutfwa Bitcoin ta arive desann nan 15 000 dola oubyen li ta ale pi ba ke 15 000 dola, ebyen lè sa, kòb ou ap toujou rete menm jan, piske se yon stablecoin, e lè sa w ap kapab reachte pou w kapab refè benefis nan yon peryòd de tan. Alò, ki diferans ki genyen ant USDT BEP20, TRC20, ERC20 e Solana? USDT, TRC20, BEP20, ERC20 ak Sol, yo tout se fòm lajan dijital ki disponib sou diferan platfòm kripto. Men yo genyen kèk diferans ki enpòtan. USDT TRC20, ok, sa nou kapab di ki plis itilize, sa moun yo plis mande yo, se yon fòm USDT ki disponib sou platfòm Tron. Gen zanmi ki di, brèf, wi, bon, vwala, bon, fè pwòp rechèch pa w, ok, sa li pi enpòtan. Yon lòt platfòm kripto ki ofri yon varyete sèvis kripto. Li fonksyone sou rezo Tron nan plas la nan rezo Ethereum. USDT BEP20 se yon fòm USDT ki disponib sou platfòm Binance Smart Chain, yon lòt platfòm kripto ki ofri sèvis kripto ak vitès tranzaksyon pi vit pase Ethereum. ERC20 se yon fòm lajan dijital ki disponib sou rezo Ethereum. Li itilize kòm estanda pou kreye ak distribiye kripto lajan sou rezo Ethereum. Epi li pèmèt moun kreye ak distribiye nouvo kripto lajan ki fonksyone sou rezo a. Nan kontrè, Sol se yon lajan dijital ki disponib sou rezo Solana, ki se yon lòt platfòm kripto ki ofri yon vitès tranzaksyon ki pi vit pase Ethereum. Chak nan fòm lajan dijital sa yo genyen karakteristik yo. Li enpòtan pou konnen fòm lajan dijital sa yo ki pi bon pou bezwen w. Konsidere ki platfòm kripto ou vle itilize ak kisa w ap fè ak lajan dijital la. Sa yo, karakteristik yo, ka afekte pri, disponiblite ak kapasite aksyon lajan dijital yo. W ap jwenn gen plis moun ki itilize USDT TRC20, se paske li itilize yon ti frè ki se yon dola, penenpòt ou t ap voye 50 000 dola ale, l ap pran yon dola. Pandansetan, ERC20 ki se sou kripto Ethereum, li pran jiska 20 dola frè. Epi, BEP20 li menm, li pa pran anpil frè, li pa, m pa menm kwè li pran yon dola. Mwen pa konn pou kounya, ok, men m pa menm kwè ke li pran yon dola. Mentnan nou wè USDT, mentnan nou pral wè BNB. BNB, Binance Coin, se yon kripto lajan dijital ki asosye ak platfòm echanj kripto Binance. Binance se youn nan pi gwo platfòm echanj kripto nan mond lan, ak yon varyete lajan dijital ki disponib pou achte ak vann. BNB genyen plizyè fonksyon. Premye bagay li itilize kòm lajan pou achte ak vann lòt kripto lajan sou platfòm Binance lan. Li pèmèt tou moun fè, ok, li pèmèt tou moun fè peye pou fè tranzaksyon yo nan Binance nan yon fason ki pi fasil ak pi ekonomik. Dezyèmman, BNB genyen yon sistèm kote ou kapab itilize li pou patisipe nan ICO, Initial Coin Offering, ki gen ladan yo sou Binance Launchpad. Donk sa se lè ke y ap lanse yon coin, ou kapab patisipe e ke pou lè coin sa li menm pran yon valè, epi ou menm ou pral genyen yon kantite pwofi. Li gen ladan yo sou Binance Launchpad, li pèmèt tout moun itilize BNB pou achte nouvo kripto lajan avan yo soti sou mache a. Toujou gen yon lòt avantaj nan itilize BNB sou Binance. Moun ki gen BNB nan konpòteman nan pòtmonnen yo, alò nan pòtfèy yo, yo ka benefisye ak yon rabè sou frè tranzaksyon yo nan platfòm nan sa ki pèmèt yo fè ekonomi sou frè yo. Sa ki pèmèt yo fè ekonomi sou frè yo. BNB se yon kripto lajan ki gen plis popilarite nan mond lan, epi li ofri yon varyete avantaj pou moun kapab itilize pou fè echanj ak Binance. Ok, wallet. Kisa ki yon wallet? Yon wallet kripto se yon aplikasyon, yon sit entènèt oswa yon aparèy ki pèmèt ou kenbe, jere ak itilize lajan dijital oswa kripto. Li pèmèt ou resevwa, depoze ak achte vann kripto. Yon wallet, yon wallet, kote ke m ye la, ok, yon wallet kripto pèmèt ou genyen yon kontwòl total sou kòb ou, pandan ke ou kenbe kòb ou nan yon kote ki sekirize. Nan jeneral, genyen de kategori wallet kripto, wallet ki konsidere kòm hot ak wallet ki konsidere kòm cold. Yon hot wallet se yon wallet ki konekte ak entènèt, sa ki pèmèt li pi fasil pou ou fè aksyon ak kripto lajan, tankou achte ak vann. Egzanp yo se wallet ki disponib sou platfòm echanj yo kripto yo, tankou Binance, Coinbase, Kraken, KuCoin, ak tan dot, tankou Jaxx, Mycelium oswa Blockchain Wallet. Yon cold wallet se yon wallet ki pa konekte ak entènèt. Yo konn itilize li nan fòm, nan kote yo tankou nan yonn nan yon papye. Yo sou yon aparèy USB, sa ke nou kapab rele, yo konn rele yo yon jan ke m bliye, e ke se son sòm de jump e ke ou genyen li. M panse ke nenpòt lè nan yon pwochen videyo m ap pote non an pou nou. Vwala, non an tou la, se Ledger. Oswa Trezor. Li pi sekirize pase wallet ki konekte ak entènèt paske yo pa afekte pa pote aksidan ak viris entènèt. Li enpòtan pou kenbe kripto lajan ou nan yon wallet ki sekirize. Ou ta dwe chache yon wallet ki ofri yon nivo sekirite ase byen pou w bezwen epi w ta dwe fè menm bagay la pou w kapab jere lajan ou. Ou dwe konnen, rann yon wallet pi sekirize, ok, pa vle di ou pa gen aksè rapid nan kòb ou yo. Ou ta dwe konsidere kòm pi bon pou bezwen ou fè yon rechèch pou chwazi wallet ou. Wallet mwen menm mwen itilize, li rele KuCoin. Mentnan, nou pral wè market crypto. Market crypto, ok, oswa mache kripto, se yon kote ke moun kapab achte ak vann lajan dijital oswa kripto lajan yo. Se yon mache, sa yo mache yo ofri yon varyete nan kripto lajan disponib sou yo, ak yon varyete nan paryè ak monnen kripto ki diferan. Yon mache kripto ka genyen yon fòm aksyon ki difisil konprann nan kòmanse. Men fòm nan genyen yon varyete, yon lòt zouti ki pèmèt moun kòmanse tankou yon mwayen pou achte kripto lajan yo, klike sou bouton epi ale nan makèt kote ke yo fè aksyon tankou Binance, Coinbase, Kraken epi KuCoin. Lè w ap konsidere nan achte oswa vann kripto lajan sou yon mache kripto, se enpòtan pou konnen konsa ke ka genyen pri ki chanje byen vit epi mache ki gen nivo risk ladan. Genyen kèk fason w kapab minimize risk ou yo nan yon mache kripto, tankou pa achte oswa vann, pa achte oswa vann anpil kantite nan yon fwa ak toujou konnen kisa w ap fè ak lajan dijital yo. Ou dwe pran tan ou pou aprann sou mache kripto yo epi konnen pi byen kòmanse aksyon yo avan w achte oswa vann kripto. Li enpòtan tou pou w chache yon mache kripto ki ofri yon nivo sekirite ase byen pou w bezwen ak yon varyete nan kripto lajan ak sèvis disponib pou ou. Market cap oswa kapitalizasyon mache se yon endèks ki sèvi pou evalye valè yon nan yon kripto lajan. Li kalkile pa pran kantite nan lajan dijital nan sikilasyon nan kripto lajan yo, epi miltipliye li pa dènye pri nan kripto lajan nan mache a. Pa egzanp, si yon kripto lajan gen 1 milyon dola lajan dijital nan sikilasyon ak yon dènye pri 10 dola nan mache kapitalizasyon mache an pou kripto a ta dwe gen 1 milyon miltipliye pa 10 egal a 10 milyon. Market cap se yon endèks ki enpòtan endistri kripto lajan paske li bay yon lide nan valè nan yon kripto lajan epi pozisyon li nan mache a. Yon kripto lajan ki genyen yon kapitalizasyon mache ki wo anpil kapab gen yon pozisyon pi wo nan mache a paske li montre ke anpil moun ap achte ak vann kripto. ok, epi valè a ki genyen yon pi gwo chans nan devlope nan tan k ap vini an. Sa di, li enpòtan pou yo konsidere kapitalizasyon mache sa a tankou yon endikatè ki definitif paske valè nan yon kripto lajan ka chanje byen vit. Epi, li ka afekte pa anpil lòt faktè ki pa kalkile nan endèks sa yo, tankou nan tout ka, kapitalizasyon mache se yon bon endikatè pou evalye pozisyon nan mache kripto a lajan konsidere kòm konpetisyon endistri a. Ok, kounye a la nou pral pale de kripto ke mwen achte sere. Kripto ke mwen achte sere, Solana. Solana se yon kripto lajan ak yon platfòm blockchain ki te lanse nan mwa me 2020. Platfòm nan te kreye pa yon ekipe ki konsidere nan Solana Lab e ki pral konsantre sou rezoud pwoblèm kapasite. Donk, m ap mete lyen sa disponib nan videyo an pou kapab li. Mwen menm mwen sere Solana e ke byen ke m te deja fè yon benefis sou li depi 2020, men apre sa, li ekstrèmeman desann. Ok, donk fason mwen menm mwen pwodui kripto. Sa gen kèk tan ke mwen pa achte kripto, ok, pa aza konsa m ka bezwen fè retrè oubyen lòt. Mwen achte kripto, men pèsonèlman mwen pa achte kripto. Mwen toujou pwodui USDT ak Bitcoin gras a yon robo trading mwen genyen. Donk mwen toujou genyen ak estoke pou mwen kapab gen achte oubyen fè plis pwofi lè gen gran evenman. Fason sa a mwen genyen an, mwen jis gen yon robo forex ki la pou trade e ki peye mwen an Bitcoin. Akoz ke mwen pa janm manke kripto, menm si mwen te gen yon pwoblèm entènèt oubyen mwen pa gen chaj, sa pa anpeche mwen rantre 10 dola a 50 dola pa jou san fè anyen. Men pi gwo chans ke mwen genyen, se lè ke mwen devlope yon lanmou apa pou kripto e ki pouse m a jwenn plis posiblite pou mwen genyen kripto chak jou san fè anyen. Donk, pou fini, kijan mwen menm mwen fè 10 dola Bitcoin chak jou? Donk, san kache di nou, mwen pèsonèlman m pa trade ankò. Mwen itilize yon robo pou fè sa nan plas mwen. Mwen fè yon bidjè de 1300 a 1500 jiska 2000 dola, ok? Epi, mwen mete li sou kont trading mwen, epi robo an li menm kontinye ap enprime lajan pou mwen. Donk, trade gen anpil emosyon ladan. Pafwa se pa kreten ou kreten, men emosyon ki twòp fè ou pèdi anpil lajan. Mwen pèsonèlman, mwen mete fen nan koze sa. Menm si ou pa konn trade, ou ka itilize robo mwen an, koz li otomatik. Donk, si ou se yon moun ki pa gen tan, oubyen yon moun ki pa konn trade, ou kapab itilize robo an jis pou pran pwofi. Imaj sa, se yon imaj ki montre ke yon pwofi sou yon mwa ke yon kont ke mwen gen, li te gen 1373 dola kòm depozit, li fè 385 dola benefis nan yon mwa, donk san fè anyen, donk se tou senpleman konsa. Donk, se la videyo an pran fen, pa bliye abone ansanm avèk chanèl lan, m espere ke ou te byen aprann, omwen ou te konprann yon bagay. Donk, tann pou dezyèm epizòd videyo sa, kote ke ou pral kapab konnen plis bagay gras ansanm avèk Mister Lepan sou chanèl la. Donk, jodi dimanch, mache a fèmen, donk, gen anpil tranzaksyon ki pral fèt e ki pral ouvè nan lè 4 è yo la. Donk, ou menm ou kapab patisipe nan gwoup mwen an e menm gade ansanm avèk mwen kòman sa li menm li mache. Vwala, sa se youn nan kont mwen yo, ou kapab gade pou wè. Mwa pase, alò pa menm mwa pase, kont sa li kòmanse travay e le 17 avril ki sot pase la, donk jodi an 23, sa vle di li gen 6 jou, donk li fè sèlman 4 jou travay e li bay 118 dola pwofi. Ou kapab toujou achte yon robo e ke pou genyen menm jan, donk sa se tranzaksyon yo, nou konnen ke depi mache an fèmen, donk pap genyen anyen, piske mache an li menm li fèmen. Donk ou kapab rejwenn gwoup mwen an e ke pou fè benefis menm jan ansanm avèk mwen, e ke pou fè pwofi menm jan ansanm avèk mwen, ebyen ou kapab rejwenn gwoup mwen an, w ap jwenn lyen an nan deskripsyon videyo an pou kapab rejwenn, achte, swiv kou, epi avanse. Fòmasyon trading nan li pa chè, donk si ke ou soti sou YouTube, w ap peye li nan yon pri, si se yon moun ki peye ou e ki refere ou, w ap peye. peye li non pli. Donk, ou gen bonus lan si ke ou soti sou YouTube dirèkteman, men si ke se pa sou YouTube dirèkteman, se yon moun ki refere ou, donk w ap peye fòmasyon an nan pri nòmal li. Donk, jan ke m di w la, pa bliye abone ansanm avèk chanèl la, se Mister Lepin, pataje videyo ansanm avèk yon zanmi w, konsa w a ede yon moun. Mèsi, a la pwochèn pou yon nouvo videyo. Pa bliye, pa bliye, pa bliye, evite scam yo pou ke nou pa kriye, menm jan nou sot kriye semèn pase. Tchaw!